Mezanmi, m salye nou. Jodi a se dènye semèn, dènye jou wikenn nan. Oubyen kòmansman semèn nan, sa depann ki jan w vle gade li. E mwen se Jean Robert Philippe, e k ap pale un petit peu de sa k pase nan imigrasyon. Ebyen, bon, definitivman, e nou ta di finalman, e DHS, donk Depatman Sekirite Enteryè ameriken an, li fin pa, li pa dakò, men li sanse dakò sou rezèv. Desizyon jij New York la te pran pou ke yo bay Ayisyen yo lòt 6 mwa yo te koupe nan pwogram TPS yo a. Yo di yo pa dakò avèk desizyon jij la, men kontre yo menm yo pibliye l kanmenm. Men y ap etidye posibilite pou yo toujou ale an apèl pou kase desizyon jij la. Donk, m pa kwè ke nou oblije kouri vit kriye viktwa, men se yon gwo pa li ye lefè ke deja ke yo dakò avèk desizyon jij la, paske jij la te mande yo pou yo fèm, pou yo di wi ke y ap bay Ayisyen yo 6 mwa. Otreman di, sa, e pou yo ta ale an apèl. Men yo pa di yo pa ale an apèl, yo di y ap etidye posibilite, y ap gade meyè fason pou yo ale an apèl pou kase desizyon jij la. Sa sa vle di pou kounye a, pou nou menm ki gen moun ki te fè aplikasyon pou TPS yo? Dosye nou anndan deja, pa fatige nou. Donk, jij la genlè li ta mande pou yo, dosye sa yo ki sou poz, pou yo aktive yo. Ou menm ki te gen dosye azil, yo ta mande pou aktive yo tou. Men nou di ke pou e kesyon pèmi travay la, moun ki gen pèmi travay ki nòmalman t ap ekspire 2 septanm. Ebyen bon, selon sa ke administrasyon fè konnen, ebyen yo otomatikman pwolonje pèmi travay yo jiska 3 fevriye 2026. Alò, si travay ou, alò pwoblèm nan kounye a se pwoblèm ou menm avèk travay ou a. Si travay ou a ensiste aske fò w ba l kat travay la pou l wè ke kat travay la ap ekspire an fevriye, pa gen tan pou l ekspire. Ou gen de bagay ou ka fè, daprè sa yon avoka di, ebyen, li di ke ou kapab al nan platfòm DHS la, fotokopye oubyen screenshot tèks sa a ke yo bay la, screenshot li, epi pote l bay HR la, resous imèn travay ou a. Oubyen, dekrè ki pibliye nan jounal ofisyèl gouvènman an, ebyen, jwenn paj la, pote l ba yo tou. Pou montre ke yo renouvle otomatikman. Donk, kat ou a p ap toujou rete sa l ye, paske yo p ap voye yon lòt kat ba ou, alò ke yo ta dwe voye yon lòt kat ba ou. Men, pa gen tan kounye a. Si antretan ke ou menm tou, pèmi travay ou ekspire, e ke nou fèm ke l ap fini, anfèt, pwogram TPS la ap fini an fevriye, ou ka aplike pou TPS. Pa gen anpil tan non, men ou ka aplike pou li kanmenm. Donk, lè sa ou kapab aplike. Depi yo apwouve pèmi, depi yo apwouve TPS ou, ou ka aplike pou pèmi travay. Donk, se konsa li ye. N ap travèse yon lòt chapit e petèt m ka retounen sou yon lòt sijè sou imigrasyon ankò, ki konsènan imigran kanmenm. Nou sonje ke Prezidan Trump te jwenn yon aranjman avèk Salvadò, epi pou l te voye moun ki swa ki te nan prizon Ozetazini, ebyen moun y arete yo, ke peyi yo pa t vle aksepte yo, sitou Venezyela, ebyen l te jwenn yon antant avèk Salvadò pou l te pran, kenbe moun sa yo, pou l mete moun sa yo nan prizon lakay, nan gwo mega prizon ke l genyen an. Ebyen, Prezidan Trump, ki te di ke li pa gen jiridiksyon sou prizonye sa yo, yon fwa ke Salvadò pa gen otorite sou yo ankò, li pa gen jiridiksyon sou yo, menm lè yon jij ameriken te mande l pou l te voye yon nèg yo te rele, yon nèg yo te voye retounen lòt bò a, Abrego, yo te voye tounen pa erè nan Salvadò, ebyen, prezidan an te di ke li pa gen jiridiksyon sou misye ankò. Byenke, aprè anpil demach, anpil demach, moun sa te tounen, misye te tounen kanmenm. Ebyen, sa prezidan Trump fè kounye a, alò prezidan Salvadò a, Bukele, misye te fè yon deklarasyon tou, misye te di, Venezyelyen ki nan prizon nan men l yo, ki nan men l yo, ke Etazini depòte yo, li kapab, li pare pou l retounen yo bay Venezyela, a kondisyon ke Venezyela libere 10 prizonye ameriken ke l gen nan men l, avèk lòt prizonye politik, moun entèn, domestik ke l genyen nan prizon, pou l libere, l ap ba yo prè de 250 depòte venezyelyen. Antretan, administrasyon anba anba ap negosye tou, atravè Depatman Deta, atravè anvwaye espesyal e gwoup administrasyon an, pou yo jwenn liberasyon 10 ameriken sa yo ki, pou kèlkeswa rezon an, te enplike nan yon seri de bagay o Venezuela. Yo te pale de tantativ de koudeta ki te rive Venezuela pou yo t al kapote prezidan Maduro, eksetera. Bon, yo te kenbe mesye sa yo, te kondane, eksetera. Ebyen, prezidan an, li jwenn negosyasyon yo fèt, ebyen, yo libere 10 prizonye ameriken yo ki deja Ozetazini, e an echanj, Salvador, e, alò, Maduro voye chèche 250 Venezuelyen sa yo, li voye chèche yo nan avyon prive, yo vin pran yo, yo retounen avèk yo Caracas, e li menm, li, non sèlman sa, li libere 10 prizonye ameriken yo ki Ozetazini, epi tou, yo ba li tou 10, anviwon yon dizèn timoun paran yo te depòte, men yo konsidere, alò, administrasyon fè yon lòt jan, yo voye timoun sa yo retounen Caracas. Abò yon avyon prive, y al depoze timoun sa yo Caracas, lòt timoun sa yo. Men ki jan ke administrasyon an li sèvi avèk prizonye. Pandansetan, administrasyon an kontinye ap negosye toujou avèk peyi, sitou lè peyi afriken, pou akeyi pou li prizonye oubyen ankò imigran ke peyi yo pa vle aksepte. Nou raple w, youn nan peyi ki li menm li di li pa gen sa menm, li p ap negosye, li pa ladan l, li p ap aksepte, ke se swa prizonye pa l oubyen depòte pa l ki se de Nijeryan, oubyen ke se moun ke Etazini ta voye ba li, ebyen li menm li di li pa ladan l, se Nijerya. Nijerya di li gen pwoblèm pa l deja, li gen ase pwoblèm, donk li p ap akeyi moun sa yo. Donk, se yon kou nan sans sa. Men gen lòt peyi afriken ki sanble, yo pa anpil, men ki sanble prale nan lojik administrasyon an pou yo ke yo ta aksepte prizonye e moun ke Etazini depòte. Pandansetan, operasyon, sa pa anpeche ke malgre tout amnisti, tout sa w tande ki genyen yo, sa pa anpeche ke administrasyon kontinye ap fè arestasyon, kontinye ap.